Hello, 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 tout fan nou yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, nou anfòm. Ban m di nou yon bagay, gen yon bagay mwen panse e ke m panse ke nou chak nou ka panse l tou, sa petèt rive ou ka pa pale sou li. Sa fè lontan ke m ap panse sou sa. Nou, gen yon bagay m ap swiv nan atis nou yo, nan aktè, aktris nou yo nan Ayiti. Men lè m ap gade sou rezo sosyo, mwen pa wè sa nan lòt nasyon, mwen wè sa nan nasyon Ayiti pa nou. Ki se aktè pa ka amoni avèk aktè parèy li, aktris pa ka amoni avèk aktris parèy li, e atis yo pa ka amoni avèk atis parèy yo. Pou ki rezon? Yo toujou nan polimit. Men n ap travay ansanm. Mwen lè m ap gade nan lòt peyi, lè m ap gade, mwen wè sa m wè jan atis ou aktè aktris yo ye Ayiti, mwen pa wè yo konsa nan lòt peyi. Mwen wè yo toujou met tèt yo ansanm, yo toujou ap chante ansanm, yo toujou ap jwe ansanm e yo pa gen polimit pou yo non tire pwen, sa ap di se mwen ki pi byen chante, sa ap di se sesi, sa ap di se lòt bò, sa ap di entèl pa konn abiye, entèl pa sesi, entèl pa se lòt bò. E mwen lè m ap gade atis lòt bò yo k ap chante, m pa janm wè yon bon abiman sou yo. E yo menm yo pa janm pa gen kritik pou yo. E fan yo pa janm kritike yo. Men poukisa se nou menm? Pa gen sans moun nan li menm li ye, ou wè atis la li menm l ap voye sou atis sa, atis sa ap voye sou sa, aktè sa ap voye sou aktè sa, aktris sa ap voye sou aktris sa. Poukisa toujou gon polimit antre nou? Poukisa nou pa ka mete tèt nou ansanm? Si aktè sa ap jwe, ap jwe, m panse ke ka envite aktè sa pou l vin jwe avè l. Ou ka wè aktè sa envite sa vin jwe avè l, on moman ou gade l sou feyton an, ou pa wè l, ou di oh entèl, yo mete entèl mouri. Poutan manti, on divizyon ki antre yo. Atis la ap fè yon mizik avè atis sa, on moman ou pa wè l nan mizik la, ou di w entèl sesi, entèl sela, on moman ou tande diskisyon kreye. E dèfwa menm nou menm ki fan yo, nou konn ap kreye divizyon, nou konn antre nan divizyon an. M panse nou menm nou te ka kouri dèyè yo. Nou te ka di men non, nou se lòm nou dwe met tèt nou ansanm pou nou viv. Si ou menm ou se yon aktè, ou se yon aktris, pou ki rezon mwen nan polimit avè w? Si ou menm ou se yon chantè, ou se yon chantez, poukisa mwen menm m oblije mete m nan polimit ansanm avè w? Poukisa nou pa met tèt ansanm? E pandansetan, nou frekante gwo kote, nou wè kote moun, nou frekante gwo kote, nou wè kote nou kole avèk moun. M panse ke nou te kapab chanje. Lè lòt la nan polimit avè w, poukisa w oblije nan polimit avè l? Fè kòmsi w pa wè l. E lè w fè kòmsi w pa wè l, li menm l ap yon ti jan chanje. M pa konn si sa m wè a nou wè l tou. M pa janm wè. Li difisil wi timoun pou nou wè yo 2 aktè, aktris kolabore, 2 chantè, chantez kolabore. Si w wè yo kolabore, yo p ap fè anpil tan, on moman yo nan polemik. Epi on moman lè y ap mete vi prive lòt deyò. Pandansetan mwen m pa janm wè sa nan, m pa janm wè sa nan lòt chantè, nan lòt aktè, aktris yo. E lè m ap gade, lè m ap konpare aktris, chantè, chantez yo Ayiti avèk lòt kote yo. Mwen wè nou pi byen abiye, yo pi byen, yo pi byen monte sou sèn, yo pi byen fò e pèfòme, men ke lòt yo. Men lè w ap gade lòt yo, e se sa k fè w ap wè lòt nasyon toujou fè plis kòb, paske yo menm yo pa nan inyorans. Lè w ap gade yo menm k ap chante, ki bèl rad konsa w konn wè sou yo? Ou pa konn gon bèl rad sou yo non. On bann tchanpan k toujou sou yo. Men lè w ap gade aktris, lè w ap gade aktris yo isi a, lè w ap gade atis yo isi a, se trè bèl rad ki sou yo. E m pa wè, ou konn tande fan yo ap di, oh, entèl, sitou lè y ap pale de entèl Fednaelle abiye pi byen, Jenny Queen abiye pi byen, entèl pi bèl, entèl pi bèl. Yo toulède e pa Bondye k kreye yo. Lè w pale de chantè yo tou, o, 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 Rutshelle te pi byen chante, e Bedjine te pa byen chante, Bedjine te pi byen chante, Rutshelle pa t byen chante, kòmsi yo nan polemik. Men non, menm lè ou ka gen, se vre ou ka gen yonn nan yo ou pi renmen, men pa pou otan pou n ap blaze yonn. M ka renmen Rutshelle, m pa ka blaze yon lòt yo. M ka pa renmen Rutshelle, m renmen lòt yo, m pa bezwen ap blaze lòt yo pou sa. An nou sispann ansanm avèk polemik yo. An nou sispann, paske tout aktè, aktris yo se moun pa nou, yo se de Ayisyen. M pa ka kont sa si w pi renmen yonn, men pa otan ke pou n ap blaze. Lè li lè tan, aktè, aktris yo, nou plis frekante gwo moun, nou plis frekante gwo kote ke lòt fan yo, ke fan yo. Nou plis eklere, si nou plis eklere, se pa nou menm ankò pou ki ap mete divizyon antre nou, nou len ap voye sou lòt, yo len ap choute sou lòt. Li pa bèl, ok? Mwen renmen nou. Je t'aime.